Oh cheri, kòman w fè swe konsa? Li fè anpil chalè. Mwen konprann, petèt sa w ap vann lestomak ou a. Mwen pa m ba w feeling nan fason an, mwen. Mwen an bay feeling nan? Non, ya vo mye nan. Bon, si m te avèk yon lòt moun menm, kòman w t ap santi w? Ou t ap tide tou? Bon, m kwè nan ou, konnen se yon moun jalou m ye. Men fò w kwè nan mari w, ou konnen m renmen w anpil. M kwè nan ou, men m jalou. Mete w alèz. Non, m deside pou alèz m alèz. Gade, m gen yon tatouaj ki anndan kè m. Se non w senpleman t ekri ladan l. M espere sa. E pa gen pèsòn ki ka efase l. Ou konnen m love ou anpil. Non, mwen m love ou tou, men m espere sa. Ou love mwen tou, fò w lage tou ladan l, li kapab koule. Pa m nan pa gen tou, tou pa m nan pa koule. Bon, gade, gade. Dacho. Pou w ye. Pou w ye. Mwen. Kòman lari sa ye jodi a la? Kòm m pa wè moun menm nan lari a. Gade m poze m sou balkè a la, m ba yon zwazo pou pase. Sa k ap pase la konsa menm? E kòmsi jodi a se yon jou repo lakay li ye, tout moun chita lakay yo pa pran lari non. E lari a blanch, sèlman ti van k ap vante. E dat nou chita m ap tann limena sa li ban m randevou chita la vin fè m ap fè enpav la, lari a deja pa gen moun, m pa janm wè l. Lè sa kò l ap kale lakay li. E rele pou m ka rele l. Oh waw gade yon bo ti gason. Kèt son ti diri 100 pay wi menn waw. Gade chè li kèt misye fre menn. Misye vrèman fre wi. Sa l la fè la. M pa santi m ka kite l pase san m pa rele l non. Sa m ka fè la? M ap oblije rele l. Waw, misye vrèman bo. Jenòm, vin pale w silvouplè. Mwen menm cheri. Wi ou menm wi, vin pale w silvouplè. Men mwen wi. Bonswa. Bon m rele w ban m salye w wi. Oh, m salye w, men w konnen m pa abitye avè w, m pa ta ka vin ba w bagay sa yo. Ou pa tande si m salye w, kòman w ye menm? Ou anfòm? Mwen anfòm, mwen konnen. M poze m la, e ou kòman w ye? Bon, m pa ka di m anfòm nèt paske m apèn antre nan peyi sa la, m te an pwovens, se yon zanmi m ki antre m isi, m poko fin alèz non, m pa ka di m anfòm, ok. Ah, ok, ok. Bon, sa pap deranje w, m pa konnen si w tèlman prese, sa pap deranje w si w ta fè yon ti chita bò kote m nan, m gon bagay m te vle di w. Ah bon, m pa gen pwoblèm pou m ta fè w chita non, men se kote yon zanmi m ap rive la. Si sa pap deranje w, ann ale, n a pale pi douvan paske m pa fin renmen zòn sa la, kote nou kanpe a la. Ann ale, n a pale pi devan paske kote yon zanmi m prale, dakò? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Kòm ou di m ou pa renmen espas kote nou chita, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, m ap avanse, nou pral chita pi devan pou n pale. Cheri, ou wè pandan n ap pale konsa. Ou ka pale tout sa ou gen. Ou konnen. W ap soti? Oh, ban m pale non. Ou konnen m ap etidye, m gen. Ou prèske fini? W ap ban m pale ou mèt al lakay ou. Ban m pale. M gen nan inivèsite pou m ale. M t ap byen kontan pou w t ale. Anben wi, fò m ale wi. Epi cheri, ou pa ta renmen gen timoun ansanm avè m? Timoun nan, timoun nan kapab fè timoun nan, pa yon pwoblèm. Men nan jan m wè m ap viv la la, nan fason m wè m ap viv la la, se konsa pou m al gen yon timoun. Pito m pa gen. Ay, ah, ou pa renmen m vre. Ou pa di kenbe non m ekri nan kè w. E pa renmen m pa renmen cheri. Fè gen de sitiyasyon ou ye, se yon egzanp li ye pou sa k ap vini aprè yo. Ou konprann sa m vle di la? Ki vle di m pa ta renmen pou yo viv menm jan m ap viv la. Ou konprann? M la m pa gen mwen anyen, m pa gen yon gout nan fif mwen. Menm ki wè m konsa se Bondye k ap pwoteje m wi. Ou pa oblije te viv li mennaj. Ou pa di sa pou anyen non. Peche li ye? Non, li pa peche men. Si m pa gen mennaj e peche li ye pou sa? Non men. M imajine m ke men yon fason pou fè pou relasyon te ka toujou fonksyone. Relasyon toujou fonksyone. Apa nou toujou la. N ap kontinye konsa chak lè w vin wè m nou pale, nou dyaloge. Epi. M al lakay mwen menm vit. Ou pa konnen san lanmou pa gen lajan, san lajan pa gen lanmou. San lanmou. Pa gen lajan. Pa gen lajan, san lanmou, san lajan, pa gen lanmou. Wi, e jan m t ap di w la wi, e lòt bò a m pa t tèlman renmen l. Ou konnen m apèn vini isit ou m pa vle chita bò lari bagay sa yo. M te di w m ap vin kay yon zanmi, men l te di m ka antre ouvè pòt la m antre, m chita tann li. Ou te di w gon bagay pou di m, ou mèt di m li kounya wi. An bon, ou te di m t ap vin kote w zanmi, men m pa t panse se konsa, kòmsi w t ap antre anndan ansanm avè m. San ke zanmi an pa la non. Kòm m pa konn ki fonde amitye nou, jan m wè w annik antre nan kay la ansanm avè m ou chita. Kòm ou di se ka yon zanmi, m jis poze m trankil, men di m non. Konbyen tan ou gentan gen isi la? Ou poko gen yon ane oubyen 2 ane isi? Kòm m tande w ap di w apèn vini, konbyen tan ou gen isi konsa? Gen anpil tan non. M ka gen yon 4 a 5 mwa depi m isi, men m poko gen anpil tan. La, m poko gen anpil tan isi. Mezanmi depi maten m pa wè mesye a, m pa gen kontwòl li non. Jou Pak la prèske rive m pral fè tankou l pa wè m nan kay la. Mwen se sak fè m rayi travay ak ayisyen defwa w ap travay avè yo w ap byen peye. Kounya menm gen malfetè travay la pou m mezanmi. Ap veye ti kòb la. Pou m wè kilè l ap ban mwen l. Epi depi wè l vini la, li jwenn kay la ti kèk ti fatra atè a. Ou sa bezwen pa lave wè l gentan. Oh Stéphanie, kote w te ye ki fè kay la sesi sela. Epi kon jou pa l la rive l fè tankou l bliye w. Ou gen 5 mwa isi. Epi tou ou pa pè mache nan lari konsa. Epi pou 5 mwa la m wè w sanble yon moun ki gen yon 1000 ane isi wi, sitèlman m wè w fre. Gen moun ki gen pil tan isi, m wè yo toujou sanble a kòmsi se moun k ap travay jaden, yo toujou lèd. Ou menm ou gen konsa. Poutèt sa, se youn nan rezon ki fè m rele w, paske m te chita, m t ap tann yon zanmi epi m wè w ap pase. M wè w byen fre, byen cute bagay sa yo, m di ban m rele w pou m. Ebyen cheri, e jan m di w la, m pa gen anpil tan isi. Si w wè m bwòdè, se yon avèk yon zanmi m bay m ap fonksyone. Li ede m nan yon fason pou w ka wè m konsa, e pa anpil tan m gen isi non. E ki kote w rete isi a la menm? Ou rete lwen? Ki kote zanmi w nan abite? Kay zanmi m rete a, li pa vrèman lwen non, men li pa twò pre tou. Poukisa ou ta pral lakay li? Li lakay ou? Bon m pa konn zanmi an, se ou menm m rekonèt. Kòman m fè pral kay zanmi an? Si m ta ale se pou ou m prale paske m pa rekonèt zanmi an. Pa w manti m vrèman enterese de ou. Depi menm lè m te chita, bon se yon zanmi m t ap tann men erezman pou mwen zanmi an potko janm vini jiskaske m vin wè w ap pase. M vrèman enterese de ou, sa p ap deranje w si w ban m nimewo w? Se de mwen. M apèn vin isi. Men sa p ap deranje m non si m ba w nimewo m pase ou pa janm konnen se ou k ka pi bon zanmi m demen. Pase ou pa janm konn ayisyen, m ka zanmi avè l jodi a demen si l mete m deyò se ou k ede m. Ban m ba w nimewo a, wa rele m. Apèn vin isi, sa pa enterese m, lanmou pa gen tout bagay sa yo ladan l ok. Sof ke m wè ou vrèman epate m, m jis rele w pou n ka kontinye pale, pou n ka vini de bon zanmi ou konnen. E m ta renmen gen nimewo w, depoze l la pou mwen non si sa p ap tèlman deranje w. Ok. Piga ou rele m ta non paske ou konnen kay moun mwen ye. Epi men ni wi. Ok. E non an, kòman w rele? Willy. Ok. Pa gen pwoblèm non. Kòm se kay zanmi w ou ye, mwen m pran anpil tan m pa janm wè zanmi an non, mwen m ale wi. Enben, n a pale. Ok, m gen nimewo, n a pale wi. Dakò cheri, m ap mete w deyò. Dakò. Gadon koze. Bon fi sa menm, Julia pa vin lakay mwen se dòmi ou vin dòmi kounya la ou gwòs sèm. Julie gade salopri, m pa gen m pa gen m pa gen m pa gen sal operasyon isi a, m pa gen lopital isi a non eh eh. Kounya ou ba yo plenn ou e pa vre? Moun nan vin lakay ou dat m konnen m pa wè w epi ou te di m se dòmi ou tap vin dòmi m ta mete kòman dirèj la la pou ou. Yon ti dòmi map fè ou pa ka kite m fè yon ti dòmi non. Ou bezwen dòmi sèm ou pral dòmi lakay ou m pa gen kote pou nou dòmi isi a. Non pa gen kabann. Si w te gen kabann, e pa la w t ap dòmi. Kouwè sa lakay ou gen pinèz. Ou gentan fè tèt mwen fè m mal lakay. Bon, m sou pitit a tèt fè mal. Depi m ap dòmi, moun leve m, m ap gen tèt fè mal. Gade salòp ou mesye. Ebyen, e pran m pran. M pa t rele w vin dòmi isi a non mwen menm. Pitit, ou pa ka vin lakay mwen pou w vin dòmi, sè m gen zen pou ou, pitit, m gen zen pou ou. E pa sa w di la? Wi, e sa. Hey, gade tout kwòk dan li gentan deyò. Ou konnen mwen men zen. Wi, sa se zen. Yo gentan ale wi sè m. Veye kò cheri, lè w mouri pou yo pa fè yon sèkèy pou lang ou, yon sèkèy pou kò w. Gad sa w ap di. Gad sa w ap di. Non depi se zen. Kri, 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 fant dan krab ou a gentan deyò. Rayi m pou sa la. Pitit tande m gen zen pou ou. Yè m sot yon aksyon. M ap mande èske se pa nan rèv m te ye. Sa k pase yè? Ou sonje lè w te fè m al chita sou palke a lotbò ap tann ou pa janm vini an? Ebyen pitit, si se pa t Jezi k fè w pa t janm vini, konn se Bondye. Bondye. Ou jwenn yon grenn? Sè m! Pa di m. Ou kwè pandan m chita konsa pitit, gade m wè yon dyaman ap sot lotbò a konsa. Dyaman w di m wi. Dyaman k ap vin jwenn ou pitit. Yon ti boul lò, yon ti diri 100 pay, pitit a kwidan, a kwidan sè m pou manje sa. Ah! Pitit sa w di m la? Mwen ti gason ap vini byen klere. Kounye a m di kèt. Fò m ta rive sou ti grenn sa. Ou genlè men ti kan ou rive. Pa rive sè m, kòmsi la m ta pral kite pou yon lòt moun rive sou li anvan m. Si m pa bon, m pa bon pitit. E kanmenm fòk m bon. Kòmsi la m ta pral ba yon moun respons la. Ou genlè pa pran nimewo telefòn. Telefòn sa menm se blag ou genyen. Ou genlè bliye kiyès ki Widoo a, mwen menm wi. Meni sè m menm. Bon w mèt moute sou ekran imaj li m tou met sou ekran cheri. Foto l ki sou ekran telefòn mwen. Hey! Zen an près! Ou poko konn zen pitit. Lè m konnen nèg se lôt bò l soti nèg sa tèlman limen poutan m tande l gen sèlman 5 mwa isi li klere konsa imajine w lè l gen 2 zan isi kòman l ap ye. Babe di m babe wè kòman w prale lòt semèn nan la. Ou konnen m toujou mache tou pwograme lè m jwenn yon ti grenn ki ka pase pou m vide sou yo se gade m gade m wè m pèdi lapawòl sè m. Tout pawòl m chache pou m lage sou nèg la. Ou menm ki tout moun sa? Ou ta rele m nan telefòn pou mwen si m pa ta jwenn yon grenn tou pitit. Pitit, depale m depale. Tout bon ti grenn pawòl m rezève m pèdi tout sè m tèlman m sezi wè l. Sè m m pale avè cheri m nan m gen nimewo l, tout bagay, li pa rete twò lwen nan zòn nan la. Antouka m montre w foto l pitit, lè w wè l nan lari. Fèmen je. Si gen ti pay. Èske m mèt fèmen je m tou? Kòman pou w fè pa fèmen je w la epi w pa gen je w sou li pou w wè sa m ap fè w? Ebyen, w a fè sa w fè a. Pitit, se chon mande a sèm. Ti grenn sa tèlman bay m pa konn m gen randevou. Ou te dwe leve m deja madanm. Ou gen zen sa nan men w pa t gentan leve m. Oh, jan w te vin lakay mwen tankou kadav sa la, m pa konn se kèk ti polis. Kèk ti polis ou sot bwè se dòmi w vin dòmi la. Mwen santi m te santi m fatige anfen. Antoulèka, m kontan wi. Atansyon. Epi m konn ki moun ou ye. Kijan w wè m ye? M konn ki moun ou ye. M konn talè piblisite, mikwo ou pral, ou pral tou desann anba la w achte yon mikwo pou w fè piblisite. Pa ban m kòb ankò. Pa ban m kòb achte anyen ankò. Pitit, antouka ti tèt zen an nan men w sè m. M di w sa dekwa si w ta wè y ap tire wòch sou li nan lari. Pou di atansyon. Ou pitit eh m pral sòti la wi mwen m swa fè èske m mèt fèmen pòt la kite w la ou di mwen si w pral lakay ou. Kay sa e kay mwen. Ah fè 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 ou pitit ale. E fout dòmi ou te deja vin dòmi la desann vye bout kabann nan mwen. Enpav. Bye bye. Antoulèka m wè se sou blòf ou rete mwen m ale wi. Ou konnen m pap ba w blòf. Nou pale kilè nap pral ale? Ah m pa konnen, map pale bagay serye ansanm avèw, ou rete la wap pede twouble m. Pa twouble w, mete w alèz. Vle di m pa yon bout nan fif mwen. Enben pa gen pwoblèm non. Yon mennaj ap toujou rete mennaj. Yeah. Jan m wè w foure bòzò la ou pa gen lajan, ou pa sanble yon moun pòv. Wap pase tèt ou nan betiz. Apa stope cheri. Kòman w di m ap rete kwè? M gen m ale wi. Men. N ap wè. Wa rele m nenpòt lè w vle. Ok. Mezanmi. Stéphanie. Men lè ti mesye ou la. Stéphanie. Men lè ti mesye ou la. E, yon ti alkòl pou mwen la silvouplè. Ah, ebyen ok, kounya. Mezanmi, mesye sa tout bay alkòl, alkòl, li pa menm peye moun. Chak jou, Stéphanie, Stéphanie. Mesye sa li, tout jounen, yon ti bino, yon ti bino, sa fè m rayi. Epi kon jou pa m la rive, l p ap di m e ti lajan. Mwen, m ap, m pa gen dwa pa bay kèk sèl epi sèl nan kèk ti po. Men, li bon konsa. Mèsi boo. Ok. Mezanmi, m kontinye travay. Mezanmi, m kontinye travay. Stéphanie. Stéphanie. Men sa mesye sa di rele m konsa jodi a. Men pa kite m fè travay mwen menm non. Lè di mesye. An m t ap di w, kòm jodi dimanch lan la, manje pou ta fè nan kay la, ta fè fè bouyon ti bèf. Sa panse? Ou renmen? Wi, oh non, bon se pa pou mwen m ap fè l, wi, kòman m prepare? Kòman m prepare? Bon, ou konn fè l deja. Menm jan w te fè l lòt fwa. Wi, men se menm kòb lòt jou a wi k ap fèt. M pa gen anyen la, pa gen anyen la menm. Pase m wè pou semèn nan, m pa gen kòb pou m fè pou m fè e pwovizyon mete nan kay la. Ah, pa gen pwoblèm. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm, lè fini n ap jere sa. M pral nan makèt ansanm avè w, konnen si w ta èd m yo kòb epi nan bay. Enben ok, ou fini? Wi, e sa m t ap di w. Ok, mèsi. Dakò. Jan m wè Widoo kanpe a la, daprè li menm li genlè panse m nan pran nèg sa pran. E montre pou l pa t montre m non. Bon l gentan montre baz kounye a l ap fè, l ap vin di konsa, s on ti grenn sesi, s on ti grenn sela. A nou de cheri. Nèg sa se a nou de. Bon defè l gentan montre m foto l pou m wè ti grenn nan pa mal. Mèt poze l. Sa l pa vle a e li l ap.